Zanmi fanmi, chanèl YouTube Widner Neristan ou L'homme sage, kòman nou ye? M espere ke nou byen, m espere ke jou mwen pat gen chans pou mwen monte sou platfòm sa e Dye te akonpanye nou malgre jan sa ye e li te kite pwoteksyon li bò kote nou, tout kote nou pase. Jan mwen te pwomèt li an, mwen te di ke m ap e fè tout sa k depan de mwen pou mwen te e pwojte yon dezyèm pati nan lis paspò an. M te di yè dimanch lan, malerezman li te vrèman parèt biza pou mwen yè. Malgre m kòmanse travay, fè travay la depi yè, men ou konnen. Travay yo mande tan, yo mande pou fè preparasyon kòmsadwa. Sa te rann ke mwen pa t gen chans pou ke mwen e te lanse e dezyèm pati an. Kidonk, E gen plizyè non toujou. M pa konnen èske se nan 2 videyo ankò m ap ka pwojte yo oubyen si se 3. M espere moun yo pasyante kanmenm pou nou ka ba w yon travay ki plizoumwen fyab. Ok? E nou te anchaje sa kòm misyon pou ke nou pataje lis lan nan moman, byenke moman se yon moman ki parèt ekstrèmeman difisil pou mwen, men pwiske mwen wè ki e difikilte nou ap andire, sitou lè nou fin depoze pou paspò nou epi lè pou nou jwenn li, kèk fwa yo sòti nou pa konnen, kèk fwa nou konn ap moute desann nou pa ka jwenn yo, tou sa. E m te chwazi sakrifye tan pou mwen kòman mwen kapab fè nou rejwenn e lis ki sòti yo. Ok. E m ap remèsye chak moun ki dakò gade videyo an. Byen ke lè n ap gade kantite moun ki gade videyo an, e moun yo pa like videyo an, yo pa pataje l. M panse se sa ki pral ede yon konfrè nou, yon sè nou, yon kamarad nou, yon peyizan nou, e wè videyo a yon fason yo menm. Petèt se kapab chans pa yo non yo sòti. Lè w ap gade videyo an, w ap verifye lis paspò a. Pa di ke ou pa jwenn non w, ou pa pataje l. Byen okontrè, se moman pou w ta pataje l. Dye li menm ki wè e fason ke ou chwazi kolabore, li menm l ap fè mwayen ki posib la pou kè w kontan, pou w resevwa pa w la. Ok? M espere ke nou konprann. E de menm mwen menm, m vle fè l, m fè l paske mwen deyò mwen wè kòman e moman yo prezante tou. Ok? E li toujou enpòtan lè ou depoze pou yon pyès oubyen pou yon dokiman, si toutfwa ke l pare, pou w pa rete nan soufrans pou li. Konsa si w ka fè l pou yon frè w, pou yon sè w, pataje l. Petèt m pa vle pou yon moun gen nyans pou l di lè l pataje l se paske li vle fè m fè vizyalite. Wi m ap fè l sètènman. San ipokrizi m konn sa. Men li enpòtan pou ede nou, pou chanèl la grandi. Ede nou pataje l pou l rive pi lwen. Ede yon zanmi w rejwenn link lan. Pataje l avèk yon zanmi. Konsa, travay la pa grandi. Mwen ka jwenn yon frè, yon sè, yon kolaboratè, yon zanmi, yon moun ki vle ankouraje travay la. Pou abòne, pataje, epi like, kòmante. Se sa mwen mande, mwen pa mande plis ke sa. Mwen pa mande lajan. Konprann? E sa ki enpòtan, m konnen a chak fwa w gade videyo a se entènèt ou boule, ya ou bay patisipasyon nan sans sa. M pa pral di w ke ou pa bay li. M pa pral di w ke ou pa bay li. E m pa pral vini tou pou m di sa m ap fè a ke m bezwen yon mwayen pou li. Se pa sa ki esansyèl. Sa ki esansyèl la se wè nan sa m kapab jwenn pou m ba w sèvis, m ba w sèvis. E kote w ka ankouraje m pou travay la avanse, ou ankouraje m. Frè mwen, sè m yo, zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo. E mwen espere ke men nan men n ap avanse. Jan mwen di nou deja, sa se dezyèm pati an. E nan semèn nan, m ap fè efò pou nou jwenn nenpòt 2 pati ankò. E si l fo pou 3, m ap fè tout efò m pou sa. M ap fè tout efò m pou sa. E pou n jwenn, e nou nan dezyèm, pou nou jwenn twazyèm, katriyèm. E si l fo pou n jwenn senkyèm nan, e depi gen opòtinite pou sa, m ap fè l. Se te yon plezi, se te zanmi pa w la, frè w la ki la pou desèvi w. Ansanm ansanm n ap avanse e nan tout entegralite e selon volonte Bondye ki gen tout pouvwa. Mwen renmen chakenn de nou. M espere e n ap gen opòtinite pou nou verifye, pou nou kapab rejwenn e non nou. M swete chak moun ki pral gen chans pou yo wè videyo a, pou ke non yo sòti. Se tout plezi pou mwen ke chak moun ta gen chans retwouve pa yo a. Konprann? E an nou pa dekouraje, nou konnen lavi se yon konba. E gen yon panse ke m toujou renmen tande l e m toujou renmen repete l ki di, e son friyè dou, e men la pasyans, la pasyans est amère. Kidonk, kèlkeswa jan sa ye, il faut garder la patience. Avèk la pasyans nou kapab rive kote nou dwe rive. Nan sans lan, m ap ankouraje w, verifye si non ou la, epi n ap gen chans vini avèk rès e lis lan pou nou. Nou kapab wè moun ki poko jwenn pa yo a. Konsa m jwenn gen moun ki di m yo wè non yo, sa fè m plezi, sa fè m kontan anpil. M santi tout travay m ap fè a li pa an ven. Ok, m ap toujou ede nou fè rechèch e nan lis yo. Sitou pou moun ki fè kòmantè yo, se tann m ap tann mwen gen yon ti tan lib pandan m ap gade kòmantè yo epi m ap verifye lis lan pou m wè kòman sa ye. Dakò? Se te zanmi nou, frè nou, Meristan Widnor oubyen Lòm Saj ki la pou desèvi nou sou plato a. E m espere ke n ap rankontre ankò pou twazyèm pati lis paspò a. Tchaw tchaw. M ale, n a rewè ankò.